De retour après la pause, mesdames, messieurs, pa bliye emisyon w ap gade a se emisyon Echanj. Envite m jodi a se Ève e Peter. De jèn ki mete tèt yo ansanm pou bay Ayiti, pou dote Ayiti de yon fondasyon, yon fondasyon ki fè anpil bagay deja, yon fondasyon ki pase de prezantasyon. E m ap di nou bòn nouvèl pou fan enkondisyonèl emisyon Echanj yo, mwen fèk resevwa yon kout fil la de 3 jou milti-sèvis ki baze nan Pompano Beach, Florida. E m ap pran le swen pou m di mèsi a Gardy. Gardy se youn nan manèv teknik, youn nan branch, youn nan poumon emisyon sa ki koz li se yon reyalite. Se li ki pote ti dlo pou nou, se li ki pote manje pou nou. Donk, m p ap di nou anyen ankò, nou deja konprann. E m ap pran le swen pou m resalye tout sponsor emisyon sa, 3 jou multiservice, Chris Stephanie's, First Junk Removal, avèk Las Casas Multiservice ki baze l depi Mirbalè e byento Las Casas Plaza, Smith and Degot. One love, fanmi m. Donk, kesyon m nan la, se pou m di a Madmwazèl Ève, ki pwojè nou genyen a kou tèm ki p ap twò lwen pou sosyete ayisyèn nan? Ki pwojè n genyen? Nòmalman, nou kapab di youn nan pwojè ke nou genyen ki a kou tèm pou popilasyon ayisyèn nan, se yon klinik mobil ke nou ta renmen fè pou ane a. E m pa kwè l ap dire sèlman ane a, anfèt. Nou ta renmen gen yon klinik mobil. Nou pa t ap kòmanse l vrèman nan kapital la, ki se Pòtoprens, men nou konte rive nan zòn yo, nan lòt depatman yo, nan pwovens yo, pou nou te kapab kòmanse pwojè sa. E youn nan lòt pwojè ke nou genyen tou, se distribisyon kit skolè pou rantre lekòl la. Enteresan, enteresan. Nou ta renmen fè. E yon lòt pwojè nou kapab di tou, se ede jèn yo pandan vakans dete an pou yo aprann de kou pwofesyonèl pou kapab ede yo. Nou panse ke nou poko ka kòmanse peye inivèsite, but nou panse ke avèk de kou pwofesyonèl nou kapab ede yo avanse. E answit, Gon sitwayen t ap di boukannen tann bouyi. E answit nou kapab di lòt randevou nou pou desanm. Ok. Distribisyon nouriti. Nouriti, epi soup, epi bon tyaka. Ok. Donk, lè, talè a, m poze yon kesyon, men m estime ke nou pase m nan farin. Mwen mande nou, ki lè moun Nòdwès ap gen chans wè Chèf Peter Foundation nan depatman Nòdwès? Kilè n ap gen chans wè l nan Gonayiv? Kilè n ap gen chans wè l Okap? Kilè n ap gen chans wè l Okay? Jeremi? Poukisa pa Jakmèl? Kilè n ap gen chans wè l? Nou pase sou kote, wi, nou vire. M tounen a kesyon ankò. Mèt Brem, m ap pwofite moman sa pou m di w non, se pa sou kote nou pase w, men nou te sipoze rive Nòdwès depi ane 2019 lan, men pa rapò a jan peyi an, ensekirite a t ap dewoule, sa vin rann ke nou pa t kapab ale akoz de peyi lòk depi fen dane 2019 e pou rive 2020, e aktyèlman nan 2021. Nou gen pwojè pou nou antre Nòdwès 4 oktòb, 4 oktòb, 4 oktòb ane sa. Se ankò lòt fwa nou pwograme pou nou ale Nòdwès, Bonbadopolis, e pou fèt Sen Franswa Dasiz. E nou gen pou nou fè anpil aktivite, kreye je pou timoun yo e òganize konkou pou nou wè kòman popilasyon an kapab satisfè, jan m di w lan. E n ap rive tout kote, lòt kote yo, Jakmèl, Okap, Okay, nou rive la deja pa rapò ak zèv ke nou kreye, e m panse moun Okap, Jakmèl, e yo benefisye de sa deja. Gonayiv, nou gen plan pou n ta rive mwa avril lan. N ap swiv si ensekirite ap diminye, epi n ap kontinye travay. Jan m di w. Ok. Yon kesyon ki ekstrèmman enpòtan ankò, se si yon moun gen yon don li vle fè a Chèf Peterson Foundation, kòman pou l fè? Èske nou gen yon nimewo telefòn, yon email, yon website Kòman, èske n gen yon biwo Ozetazini? Èske se nan biwo Ayiti a pou yo pote l? Kòman pou moun sa fè l? Pa egzanp, si mwen menm m di, ok, bon, je vais faire un don de 100 000 dollars à Chef Peterson Foundation, kòman m ap fè l? Yon moun ki vle fè don, li kapab toujou tcheke nou sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Google. Li kapab tcheke nou la, e answit, telefòn, li ka tcheke nou sou 754 399 68 91. Answit, Repran telefòn nan ankò, se? 754 399 68 91. E li ka tcheke nou tou nan 545 East Saint Paul Road, Pompano Beach, Florida, 33064. E m kwè nou gen yon 2 lòt nimewo Ayiti ankò. M pa konnen yo nan tèt. Ou sonje yo? Non. Ah, yeah. E answit, li kapab toujou text nou sou Chef Peter Foundation, Fondasyon, a vrè di, ki se Foundation F, F O.